Fò w rele m la. Pa bezwen sa. Misyon m ye pou ou. Ki misyon l ye konsa? M gen de misyon pou ou la wi. Konnen bòs la e moun li ye, e san k ap koule nan venn li. M bezwen love nan men w jodi a la epi tou m gen lòt misyon pou ou. Gwo misyon bagay kòb ki pral regle. Sa m di w la? Sa vle di la wè la m bezwen 4 jèn gason nan men w la. 4 jèn gason sa yo, yon gwo moun nan vil la k ap ban m pwoblèm nan vil la, m bezwen 4 jèn gason sa yo rive sou li mwen. M bezwen 4 jèn gason e m ap bay kòb. M ap depoze kòb. Depi wè m di w, ou konn ma ou konn fè kou rate. Oh yeah! Ou deja jwenn yo. Ou deja jwenn yo? Ban m 2 semèn sèlman, m ap jere tout bagay. Sa k fè m rele w mache ansanm avè w. M gen rezon te panse ansanm avè w la. Konsa m di w la, men kòman se fin ba mwen. Cheri. Ou konnen m vin chita sou mwen, vin chita sou mwen, vin chita sou mwen. Yo, men sa k pase yo? Oh! Sa kolòn. Kòve, kòve, m pa bon menm menm. Kòman sa menm? Ah, bon, nou pa bon menm. Sa msye. Bon, bon, eksplike bagay ki pase menm. Sa pase menm. Ou chita menm, pandan m chita la ansanm avèk lòt nèg ki nan baz la menm. Wi menn. Kounye a la nou chita la, ah ou konnen, n ap bay yon ti blag nou. Epi tou menm kote a, ou konn sa, yon bèl ti dam menm. Eksplike m, eksplike m. Yon bèl ti dam menm. Bèl timoun byen wouj, byen nòmal, trè seksi menm, l ap pase la menm. Ok. Ou konnen menm tout kanpe m kanpe ti dam nan pou m pran nimewo l, li pa vle, li pa vle kanpe e ban m nimewo a menm. An nou mal rive sou li menm, jan l ap pale de ou konsa menm. Ou pa ka rele sa mal rive menm. Ou konn kijan m te rive? Non men kanmenm menm pou jan y ap pale de ou dèk ou dèk menm. Alò, kòve ap fè a ban m, y ap bay, y ap fè manti sou non m menm. Y ap pale nan baz menn, ap bay, ap di ou dèk menm. Jan m konte sou ou. A, ou konte sou mwen? Ou pa konn kontwole non. Non, eksplike mwen. Ou pa konn kontwole menm. Kòman sa? Paske li boul bat boul bat nimewo a menm. Alò, m swete yon lòt fwa fò w jwenn chans lan menm. Ou wè kote n ap pale de li a la, men l ap vini. Men li. Bèl timoun. Manje dan wi men, degaje w non. Bon m kòmanse met bagay nan men w non talè bon m kòmanse met bagay nan men w wè sa m ap kenbe l degaje w fè m jwenn tout nèg yo nèt wè sa m di w la. Enben ok pa gen pwoblèm. Degaje w fè m jwenn tout nèg yo nèt epi tou nan 2 semèn pou m gentan konkli a tout bagay nèt. Ou mèt konte sou mwen. Paske m bezwen tout bagay mwen gentan fin regle la nèt. Paske nèg sa ap banm pwoblèm nan fòm gentan met fen nan misye. Wè sa m di w la, konte sou wi cheri. Kòm m te deja di w deja, ban m 2 semèn m ap jere tout bagay. Se paske li sa l ye sa l ye wi cheri. Bon fòk ou reponn wi. Waw, m panse si m te salye w, si m salye w, fò w reponn mwen cheri. Salut jenòm. Kòman w ye? M anfòm wi. M byen kwè, m panse w wè kiyès wi. Wi m wè kiyès sa fè fò. Pa gen anyen ki mal non, men sèlman se jis yon kanpe pou te di m kontan wè w ankò. Dakò mèsi. Fè sa w t ap di? Non cheri. Men sa m ap di w, èske ou pa deside pou ban m nimewo a kounye a? Non, li p ap posib. Men kòm li p ap posib, e si m kite pa m nan men m, m panse ou ka fè sa mwen, omwen, menm yon fwa pita. Ebyen ok, m ta swete w pa rele m twò ta paske manman m jalou. Non, pa gen pwoblèm. 9 è diswa sèlman m ap bon. Sak tonbe, sak tonbe, sak tonbe, sak tonbe. Non li bèl, se pou bèl li bèl. E li ka pa bèl li ki fè mal, m pa rete. E ou menm, sa vin fè la? A sa pase mwen la, m pase chita la. Jan w bèl sa, e pa chita sa. Chita pitit, chita. Ah, ou bèl anpil wi. N ap mache. Ti fanmi m ap fè nan zòn nan la wi. Ou pa kot mennaj ou? Non, pa djòb. Kot mennaj ou? Ki bò l ye la? L al etidye. Lanmou a distans egziste toujou? Sa w di la? Oh. Poukisa w di sa? Paske lepli souvan lè moun yo al etidye lòt bò, yo konn tou fè afè yo lòt bò a. Yon sèl moun, sa w di la? Ban m la menm tande. Oh oh! Paske lepli souvan. Franchman, e toujou sa yo fè wi, lè yo, ou menm ou panse li e mennaj ou ye, poutan li gentan regle tout bagay. Non, e fiyanse m yo t ap fè sa. Oh oh, fò w pa kwè nan moun tout tan non. M pa kwè m ta kwè non, men fiyanse m pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Li konn rele w? Pa souvan, pa souvan lè konsa. Ou wè sa m ap di w la? Ou pa tande l souvan, ebyen ou pa konn sa l ap regle, li menm tou l pa konn sa w ap regle. Trè enpòtan. Ebyen wi, men li ka vyole konfyans ou. Li pa fè. Oh, pa di sa non. Li pa fè sa. An palan, kot zanmi w? Ti dam nan ki nan lekòl la? Wi, li menm. Ah, li la wi. Demwazèl! Demwazèl! Non, se pa pou mwen, se paske ajan te jis mande m yon minit pou l te ka rele w. Ah ok, m te soti. Men li te jalou papa. Menm manman m, li tèlman jalou, menm mennaj li pa vle l fè. Sa granmoun sa ye, li son bagay tou ba. Mwen pa twò sonje, men mwen toujou renmen w pale. M kwè m pa wè l menm non. Li lakay li, nan salon an. An palan pitit, m p ap rete non. Ou ale? Wi. M p ap twò rete non, m ale lekòl la. Dakò. Ok. Ou ka pataje nimewo ansanm avè m? San pwoblèm, san pwoblèm. Non pa m se Dayou. Anchante, m se Christine. Dakò. Ebyen, n a rankontre yon pwochèn fwa. Razè a rèd wi. Sa ki bèl nan istwa a, eleksyon pral rive, pa gen okenn politisyen ki pase la non. Lè jwè m chita la, m pa ka di w, m di pa gen anyen pou ta di. E pou te konn toujou ba ou. Ou t ap toujou blanch, bon blanch ou pa ta blanch. Mesye, an pasan, ti femèl mwen vin pase la, vin pase la. Oh, a mesye. E pa oze mesye, e pa oze sa ye mesye. Fanm sa la mesye, pou moun pa renmen avè l, pa ka wè. Epi misye konn pase nan bal, monchè, se pa bal mesye. Se pa anvi vini, bon nou pa bay plezi. Aktyèlman nan plezi a, fòk te gen, si te gen yon moun nan nou ki te renmen, depi yo vin la, li rele moun nan, yon moun ki ekri yon moun sa yo renmen. Se pa fòseman sa mesye. E pou fè l renmen nou. E pou sa la te la renmen nou. Dat la fè nou la, tout jèn ki nou pa jwenn li. Bon, gen kèk bagay sa fè nou menm. Pa kwè, pa kwè. E ou ki pa kwè, e ou ki pa kwè. Yo, Jun Birin. Sa k pase? Oh, vin non, vin. Nou fè twazyèm segond ansanm wi frè. Avèk nou monchè. Mwen menm monchè nèg. Mesye, mesye. Ake la kolòn. Nèg respè la nèt. Tèks menm. Kèk gwosè misye, men li pa toujou menm gwosè a menn. Ou ta renmen gwosè m? Non, m pa ta renmen gwosè w menn. Sa tou fè de jwa dyare men, ou ta bon men. Gwosè m. Tenten mesye, sa w regle menm menn. Ou wè ki sa m regle a men, nou poze la men, nou fè kòb. An bòs m ap vire la, an bòs m ap vire la frè. Wè la, si w bezwen, si w bezwen vire tankou bòs, fè kou m chita nan baz li. Gade pil gwòg misye menn. Wodex. Pil gwòg misye menn. Bon, ou mete devan pou ou gentan anvi bwè. Wè la, si w bezwen tankou m, vire tankou Wodex. Bon, m pa p ba w manti menn, m pa genyen nan men m non papa. Bon, men ou pa janm tcheke m. Ah, ou konnen menn, m pèdi kontak ou menn. M pèdi kontak ou menn depi lontan menn. Depi nan lekòl la. Lekòl la te pase menm. Ou te fin lekòl la? M te fini a lekòl la, wi menn. Mwen pa t fini, m gen kòb gen wè. M te gen twò poul lontan menn nan men. Bon, 5 goud? M pa bezwen 5 goud. Men m ka ba w plis. Wè, lekòl ou a pa etidye, w ap mande m monchè. Pa gen menm, pa gen menm menn. Sa w regle pou menn? Vi a anvi brase, m ap brase. Mesye, mesye, sa, nèg sa yo pa t nan menn. Patnè m parèy, nèg, wè la, nèg, m ap bay vi m pou yo menn. Mesye, ansyen politisyen mwen t la, papa. Se nèg nou fè anpil bagay ansanm wi menn. Anpil bagay nou fè ansanm wi, papa. Hein? Epi, pandan se tan, kòman ou fè pou bòs fè kò la, leve bay nèg la chita. Sa ye a menm, E fè m pè, paske m pè menm. Petèt yon lòt jou, yon lòt jou, fin rafine nan baz la. Atansyon mwen, piga gwòg, gwòg, non, pa non menm. Wè sa konn gwòg? Fè bouch ou, fè bouch ou. Oh, la pa la, chéri. Ça va, hein? Chéri, chéri. Misye kanpe non, mesye. Moun kanpe nèt, sa gen madanm nan. Chita, chita, cheri, oubyen chita? Non, ou mèt chita, paske mwen. Chita, non, cheri. Non, ou mèt chita. Ok. Tande, men mwen, se pou ou pa fè. Ou konprann tout bagay. Ok. Bon, m pase nan baz la la, se yon bagay pou fè pou mwen. Fòk nou ta wè pase nan baz la, eksplike m an detay. Ou bezwen baz la oubyen sèl ou menm? M ap bezwen w aprè n ap fè sa k gen pou pase. Ok, mwen fè sa. Mesye nou, pa ka tounen la, m toujou fòk sa jere la, se yon bagay ki. Ou wè kiyès ki kanpe dèyè w? La, se m konnen, pandan se tan la, wè sa m di la, sa vle di, se la pou kraze la. Non, paske non, kòm si w ka wè l, si lè w te konn vin la w pa t konn pou lè w vini. M panse ou ka, w ap toujou mande, mande pale de li. Men kòm m tou mete w alèz e menm nou menm nou alèz de li. M tout la bèl, kòmsi. Kòm ou fè kò. Sa pa okenn, sa pa okenn pwoblèm, tande mesye. Bon, kòm ou te di w ap rete, ou konn nimewo m, nenpòt lè. M ap rele w, m ap di w. M ap rele w. Paske m toujou prè, bon, si w te ka fè sa lè w fin rive la, li t ap bon. Paske nou blanch la nèt. Ok, m ap ba w ni lè, ni kote n ap rankontre. Se moman sa a, nou nan kleren byen, wè. Ou pa renmen m? Ou pa janm pa plenyen ou menm. Ya plenyen, men nou bon blanch vre. Gade pou wè, gade lè chema eksanm, gade lè chema eksanm, menm vin piti. Bon, li menm, li pa janm pale. Li fenk fini, wè, li bon, gade kò, ou pa bezwen wè. Ok? Kòman sa m pa bezwen wè? Non, ou pa bezwen wè, si wè l pa janm pale, se ke li fenk fini, vre fò. Fenk vini. Ok? Ale, bebe cheri. N ap pale, tande cheri. Dakò, bebe? Dakò. Mesye. Ok, dakò.